Bonjou bonswa, nou retounen pou yon lòt videyo ankò e n ap fè w konnen ke ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a. Pa bliye abòne ansanm avè nou pou w ka aprann plis bagay, like videyo, mèsi. Ok, bonjou, bonswa, m vini menm jan m te di nou an, jan m te pwomèt nou an, m te di nou jodi an ke m t ap lage yon videyo ansanm avèk 5 è, e men m fè l vre. E jodi an la m vin avèk yon bon videyo pou nou, yon bèl ti grenn videyo ke m panse n ap renmen anpil. E eskize m tou paske depi semèn nan nou wè m pa poste, e aktivite yo anpil, eskize m se pa fòt mwen. E jodi a la m pote yon videyo pou nou pou m moutre nou kijan pou nou fè nèg nou rete trankil, kijan pou nou mare nèg nou. E pase gen anpil fi, e men kijan e nèg yo fonksyone ansanm avè yo. Nèg yo fin pran fi yo, yo ansent yo, epi kou yo fin ansent fi yo, yo lage pye yo. Medam pa gen bagay sa yo ankò. Mesye, m konnen n ap fache ansanm avè m se vre, men mesye yo m toujou lage pou nou tou, jodi a m lage pou medam yo. E medam yo, fè sa n ap fè a ansanm avèk tout desizyon nou, ansanm avèk tout sanfwa nou, e malgre nou pa al lakay bòkò, men m ap demoutre nou kijan pou nou fè sa trè fasil, trè fasil, trè fasil. Jan nou e pou nou fè l. Mesye yo, kit nou rayi m, kit nou pa rayi m, m pral demoutre medam yo kijan pou yo sèvi ansanm avè nou. Medam yo, jodi a nou wè m mete yon mouchwa nwa nan kou m, a vle di jodi a la m sou fè, m sou fè gwo aksyon. M pral di nou yon bagay tou, m pral moutre nou yon bagay. Pou moun, m pral moutre nou yon bagay, fè yon ti tann mwen. Ok. E nou wè sa, nenpòt moun pa posede l. Nou wè sa pou moun ki panse ke ba, gen anpil nan bagay yo ki pa reyalite, sa nenpòt moun pa posede l. Men ni, sa nenpòt moun pa posede l. Nou wè l byen? Bon m moutre nou. Sa nou wè l sanble avèk yon grenn ze, men l pa ze. Nou wè l? Nenpòt moun pa ka posede sa. Ay sa, fò w son moun lwa renmen, fò w son moun lwa renmen anpil, ginen renmen pou posede l. Ay sa, ou ka gen yon kantite kòb pou w genyen epi w pa ka jwenn li. M pral di nou yon bagay medam yo. E m pral di nou kijan pou nou fè nèg nou rete trankil, pou nou mare nèg nou, pou nèg sa, pou nou sèlman, pou nèg sa pa janm gen ide al jwenn lòt fanm, pou nou mare l. Gade wè, mare l, ba l plizyè ne, pou nèg sa pa gen dwa al jwenn yon lòt fanm. M pral montre nou. E nèg la, ou bezwen mare a, ou toujou ap fè sèks ansanm avè l, pa vre? Ok. E chak tan, lè ou fin fè bagay ansanm avè l, kapòt, e kapòt la, eskize m, se ou menm ki retire l nan devan nèg la, ou menm ki retire l nan peni nèg la. Oubyen tou, gon ti bagay trè fasil, pa kite nèg la konnen si w ap pran kapòt la. Pase w ap gen bezwen kapòt ou fè bagay ansanm avèk nèg la. E on fason spèm nèg la pou ka jwenn li ak, avèk spèm sa m pral moutre w ki aksyon w ka fè ansanm avè l, ki jan w ka drese nèg sa avèk spèm nan, ok? E Gregory vin ansanm avèk on kapòt pou mwen silvouplè. M pral moutre nou kijan avèk kapòt la sèlman. E si nou pa ka jwenn kapòt la, m ap moutre nou yon lòt fason. E sa k fè m toujou mete nimewo m anba videyo yo. Depi nou gen yon bagay nou pa konprann, nou bezwen konn plis bagay, nou ka ekri m sou WhatsApp epi m ap reponn nou. Paske m se sèl moun ki pa rasis nan sans sa. Ok. Men, nou wè sa? Pa egzanp, ou fin fè bagay la ansanm avèk nèg la, pa vre? Kapòt la ki te devan nèg la, ou retire kapòt la, pa vre? Pral moutre nou. Sa se kapòt la. Medam, depi nèg nou vle kite nou, nèg nou fin ansent nou, ou di mwens nèg la fin fè nou damou, nèg la vle ale, sa se nou menm ki vle. Men avèk chanèl sa n ap swiv la, pa gen bagay konsa. Ok. Pa egzanp, spèm nan anndan kapòt la la, pa vre? Ou fin fè bagay ansanm avèk nèg la, spèm nan anndan kapòt la, pa vre? Ok. Nou konnen m toujou fè sa, m toujou pran yon 5 minit. Bon, m pa, eskize m, se pa 5 minit non, m toujou pran tankou yon 5 segonn pou m moutre nou kijan pou nou abòne ansanm avèk chanèl la epi m toujou tounen back byen rapid. E m ap sèlman pran 5 segonn pou m moutre nou kijan pou nou abòne avèk chanèl la, paske san sa chanèl mwen an p ap janm ka rive pi wo. N ap sèlman abòne avèk chanèl la epi si w renmen videyo sa m ap fè pou w al like li epi m ap retounen back byen rapid ok. Ok, m retounen apre poz la jan m te di nou an. Men kisa n ap gen bezwen. N ap gen bezwen premyeman kapòt ou fin fè bagay ansanm avèk nèg la, spèm nan. Ok. Medam, m pral ba nou nòt. Pran plim nou pou nou ekri medikaman n ap gen bezwen. Paske sa ap pran nou medikaman. Paske sa se yon travay k ap e k ap prete nou byen anpil e k ap fè nèg nou mache dwat. E bon m chèche yon bagay pou m ekri medikaman yo pou nou. Ok medam. N ale. Premyeman medam, w ap gen bezwen kapòt ou fin fè bagay ansanm avèk nèg la, m di w sa deja. Dezyèmman w ap gen bezwen yon balèn nwa. Yon balèn nwa. Ok. Kapòt la epi yon balèn nwa. Bon m mete yon kote pou nou. Eni. Mete l wo pou nou ka wè. Sa se kapòt la, nou fin fè bagay ansanm ak nèg la epi n ap gen bezwen yon balèn nwa. Yon balèn nwa. Epi, si nou bezwen kòmande nèg sa, nou bezwen kòmande nèg sa pou tout sa nou di nèg sa se sa, jan nou mare l la pou nou jwenn li menm jan. W ap bezwen yon poud yo rele samdi se sa. Ann ale. Samdi se sa. Epi w ap gen bezwen yon lòt poud ankò pou ka kòmande nèg la. Poud sa a li rele mwen k kòmande. Mwen k kòmande. Ok. Apre sa medam, nou gen yon lòt ti poud n ap bezwen ankò pou nèg sa a pou je l pa gen dwa fikse sou okenn lòt fanm. Se sèl sou nou pou je nèg sa a fikse. Poud sa a li rele mwen pou wè. Nou tande? Mwen pou wè. Se sèl ou menm pou nèg sa a wè, nèg sa a pa gen dwa sipoze yon lòt fanm. Ann ale. Mwen pou wè. Ekri wi medam. Mwen pou wè. Ekri paske e maji sa la pitit nou anpil, la pitit nou anpil, manman pitit yo, nèg yo kite nou, yal jwenn lòt fi a. Ou di mwens nèg ou avèw, li gen lide al jwenn fi, li chaje fi sou, mare nèg sa, ou tande? E sam di se sa, mwen kòmande, mwen pou wè. Ok, ok, mwen pou wè. Si nèg la gentan kite w deja, Men nèg la toujou ap fè sèks ansanm avè w, men nèg la pa ansanm avè w, e nèg la ansanm avèk yon lòt fi, ou bezwen rale l, w ap bezwen yon poud yo rele rale mennen vini. Men si nèg sa toujou ansanm avè w, nèg sa poko al jwenn lòt fi, yon sèl bagay, se mare ou bezwen mare nèg sa, e ou p ap bezwen poud rale mennen vini an. Dakò? Yon sèl bagay w ap bezwen, sa m di sa, mwen pou wè, mwen k kòmande. Dakò? Mwen pou. Apre sa, ankò, e w ap bezwen yon lòt ti poud ankò, E k ap rele presipite. Pase nan tout travay m toujou di nou sa, depi nou gen presipite a travay nou ap rapid. On poud yo rele presipite. E pou e pou bagay nou ka rapid. Pase m pa renmen lè nou fè on bagay, epi pou nou pa met presipite a ladann pou n ap di bagay nou pa mache. Presipite. Epi yon dènye grenn poud ankò yo rele respekte kapitèn. Ann ale. Respekte kapitèn. Ok. Medam kounye a kisa nou pral fè? Tout machandiz nou nan men nou nèt. Kounye a kisa nou pral fè? M pral moutre nou kijan nou pral tann yon ti pèlen pou nèg sa byen fasil. Pa bliye n ap bezwen yon ti kleren. Sorry medam eskize mwen anpil pase èske m gen kleren an la? Non m pa gen non sa pa kleren. Men m ap demoutre nou kanmenm eskize m pa aww m pa sonje achte kleren an. Men m ap demoutre nou kijan bagay yo pral dewoule. Ok. Kou nou fin gen tout poud sa yo medam kisa nou pral fè? Egzanp, m retire kapòt mwen an. E pa bliye, premye grenn dokiman w ap gen bezwen an se yon kapòt. Yon kapòt ki gen spèm nèg la ladan l. Ok. Epi, w ap gen bezwen yon balèn nwa. Sonje m te di nou sa. Ok. Pa egzanp. Ok. Sa, se asyèt blan. N ap gen bezwen asyèt blan, sa se asyèt blan. W ap pran poud sa, tande m. W ap pran poud m te di w la. Premye poud la ki rele samdi se sa. W ap dekachte l. Ok. Ou dekachte poud samdi se sa. Tande m. Ou mete yon ti kal nan asyèt la an fòm w ap fè yon kwa. Eski, e, tande byen, ou pa met tout. Ou mete yon ti kal pandan w ap fè yon kwa sou non nèg la. Ou tande m? Sou non nèg la. Pa egzanp, nèg mwen an li re, e, nèg mwen an li rele Mavens. Egzanp, Mavens. M di, Mavens, m met poud sa sou non w. Sa se sa m di sa. Pou tout sa m ap di w, se sa pou w fè. Tout sa m ap di w se sa pou w fè Marvens, Marvens se sou non w met sa. An fòm w ap fè yon ti kwa nan asyèt la. Wè sa m di w la? An fòm w ap fè yon ti kwa avèk poud la, ou lage yon ti kal desann epi w dekoupe l. Kou. Ou di, Marvens, mete poud sa nan asyèt la, sa m di se sa, se tout sa m di w se sa, tout sa m di w se sa, tout sa m di w se sa. Mavens, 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 3 fwa. Ok. Kou m fini ankò, m ale m pran lòt poud mwen ankò, m te di nou an. Lòt poud mwen an ki rele mwen k kòmande a. Ou tande, mwen k kòmande. E sonje m te di w, ou pa met tout poud la non, ou kite yon ti rès. Pase m pral demoutre w kijan nou pral fè malfektè ansanm avèk rès poud k ap rete yo. Lòt poud la m te di w la. N ale. Ki rele mwen k kòmande a. Ou mete yon ti kras ladan l ankò, ou pa met tout, an fòm yon kwa ankò. Ou dekoupe l sou menm poud ou te mete a. Ou di konsa, Mavens, m vle se mwen k pou kòmande w. Mwen, gade, pou dolote m, pou chouchoute m, pou karese m, pou pa janm gen lide kite m. Mwen k pou kòmande w. Tout sa pou m di w se sa. Ou fè an fòm yon kwa avè l. Mavens, mwen k pou kòmande w, mwen k pou kòmande w. Mwen, met sa sou nanm ou, met sa sou espri w, yon fason pou m kòmande nanm ou, pou m kòmande espri w, Mavens. Ok. E, wè, m kite rès poud mwen yo ankò, m mete yo yon kote. Wè, e kijan m met poud yo? An fòm yon ti kwa. An fòm yon ti kwa sou non Mavens. M pran lòt poud mwen ankò, m te di w la ki se mwen pou wè. M mete l ankò. M mete lòt poud mwen ankò. Pandan m ap di konsa, Mavens, m vle se mwen menm pou wè. Pa wè okenn lòt fi. Se mwen menm pou wè nan tout sa m ap di w, nan tout sa m ap fè w, tout sa m mande w, tout kote m ye, kèlkeswa jan m ta ye, se mwen pou wè. Pou pa gen dwa wè nan okenn lòt fi Mavens, se mwen menm pou wè. M koupe kwa a ankò, m mete l menm jan. M pran lòt poud mwen ankò ki se presipite a, m pran l menm jan. M di presipite, m vle travay mwen rapid. Mavens, m vle pou vin jwenn mwen byen rapid. M vle pou ret nan vi m la. M vle pou mare. M vle pou rete nan vi m. Apre sa, m ale m pran lòt poud mwen ankò ki rele respekte kapitèn nan. M di, Mavens, m vle w respekte m. M mete l ankò an fòm kwa. M vle w respekte m nan tout sa m ap fè w, nan tout sa m ap di w, nan tout sa m ap mande w. Kèlkeswa jan m ye, m vle pou respekte m, respekte m, respekte m. Ou wè, la. Epi tout rès poud mwen yo, kisa m fè avèk tout rès poud mwen yo? M kite yo la. Ou tande m kite yo la. Paske sa yo se sèl materyèl m pral gen bezwen, m pral montre nou kisa nou pral fè avè yo. Ok? M kite rès poud mwen yo la. Kounye a, balèn nwa a kounye a. Balèn nwa a kounye a, kisa m pral fè ansanm avèk balèn nwa a sa m te di nou an? E, tande m. Balèn nwa a, men sa nou pral fè avè l. O, eskize m si m pa di nou sa, n ap bezwen E 3 grenn egwi. Nou tande m 3 grenn egwi. Eskize m si m pa di nou sa. 3 grenn egwi. Men yon premye. Men yon dezyèm grenn. M ap bezwen 3 grenn. Ok. Men yon twazyèm grenn. M gen tout materyèl mwen lakay mwen nèt wi. Men 3 grenn egwi yo. Balèn nwa sa kisa nou pral fè avèl? Ou wè la, nou pral fè 7 mak pandan m ap rele Maven 7 fwa. E, men, san m pa limen, m kòmanse nan tèt anlè. M fè yon premye mak, m di Mavens, m rele w la jodi a pou m mare lespri w ansanm avèk lespri m, pou w pa gen dwa pati, pa gen dwa al jwenn lòt fanm, se sèl mwen menm pou w wè. Mavens, m rele lespri w la se pou m kòmande w, pou tout sa m ap di w se sa. Se sèl mwen menm pou wè nan vi w. Mavens, m rele w la pou ka karese m, pou ka dolote m, pou ka chouchoute m pou tout rès jou nan vi m. M gentan sou 3, m ret 4, pa vre? Apre sa m di Mavens, m rele w la ankò. Se pou m kòmande w pou tout sa m ap di w se sa pou m mare nanm ou ansanm avèk nanm mwen. Mavens, m rele w la, se pou m ka fè w chouchoute m, fè w karese m pandan tout rès vi m. E tout lòt fanm ou ta anvi wè pou yo parèt nwa devan grenn je w, se sèl mwen menm ki pou parèt klè devan w. La sou konbyen mak m ye la? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apre sa m di Mavens, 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 se sèl mwen menm pou wè, sèl mwen menm pou karese, sèl mwen menm pou dolote, sèl mwen menm pou chouchoute, sèl mwen menm pou respekte. Ret nan vi m la toutotan ke m vle. Ou wè sa m di w la? Toutotan ke w vle. Sa vle di toutotan w vle Mavens nan vi w, ou avè l. Lè ou pa vle tou, ou ka gate maji w. Ok. Kounye a, kisa m fè la? Dèske m gentan pran bonnanj Mavens la, pase ou wè balèn nwa, balèn nwa se yon bagay ki pa janm nan ranste. Nenpòt bagay w ap fè pou yon moun, depi se pou yon moun w ap fè l avèk yon balèn nwa, gade, de grenn je moun sa ap gen, men kòmsi se, gade, pou sa w fè l la, se pou sa sèlman l ap gen. Li pa gen dwa wè okenn lòt bagay ankò. E poutèt sa m mande w yon balèn nwa. Kounye a, kisa w pral fè ansanm avèk balèn nwa sa? W ap pran balèn nwa sa, w ap limen l. Ok, m limen balèn nwa. Kou m fin limen balèn nwa, m pral pike je Mavens. Nou tande m? M pral pike je l. M ap pran premye grenn egwi a, m mete l nan premye grenn mak m te fè a pandan m ap di Marvens, m pete je w, m pa pete je w pou avèg non men m pete je w sou tout lòt fi ki ta parèt devan w. Ok, la m gentan ba nou premye mak. Apre sa m ale nan dezyèm mak m te fè a ankò. M di Marvens, m pa pete je w pou avèg non, men m pete je w, se sèl mwen menm pou w wè, sèl mwen menm pou w karese, sèl mwen menm pou w dolote, sèl mwen menm pou w bay kòb, ak sèl mwen menm pou w rete. M ale nan twazyèm mak la ankò. M di Marvens, m pa pete je w pou avèg. E pase, e fò nou toujou di sa, pase si nou pa di sa, li ka rete l mal vre, li ka fè yon gwo efè sou li, sou je l. Fò nou di l ou pa pete je l pou l avèg. Ou tande? E pase, m ap fè malfektè se vre, men m pa vle nou fè bagay ki mal anpil. W ap di Marvens, m pete je w, men m pa pete je w pou avèg non, m pete je w sou tout lòt fi. Si w bezwen pou l pa wè fanmi l tou, pou fanmi l pa ba w pwoblèm, w ap di m pete je w sou fanmi w. M pete je w sou tout moun ki pa renmen m. M pete je w, se sèl mwen menm pou w wè, Marvens. Nou tande m? Ok, kounye a kisa m fè avèk balèn mwen an? M pran balèn mwen an, m mete nan asyèt sa a ankò. Nou wè nan asyèt ki gen machandiz mwen an. Ok. M wè, m met machandiz mwen an la. Ok. Kounye a kisa m, pa bliye kapòt la non, kapòt la toujou la wi, m pral. Ok. Kounye a kisa nou pral fè? Nou pral sèlman bezwen kleren, tande, n ap bezwen kleren. E nou wè si nou gen yon ti pafen konsa tou, yon ti pafen konsa, yon ti pafen damou, l ap itil nou. Nou tande si nou gen yon ti pafen damou, n ap pran ti pafen damou an, n ap mete l nan poud yo. Ou wè, n ap simen, n ap simen nan poud yo. Si nou gen, si nou pa gen tou, e se pa pwoblèm. Nou simen nan poud yo. Nou simen, nou simen, nou simen, nou simen. Ok. Nou simen ti pafen nou, nou simen, pandan n ap di ti pawòl nou nan kè nou, n ap di ti pawòl nou nan kè nou, n ap di ti pawòl nou nan kè nou. Kou nou fini, e, nou pral adrese yon lwa. Ki lwa nou pral adrese ansanm avè m, e, n ap adrese Èzili Freda. Nou tande m, Èzili Freda nou pral adrese. Kijan nou pral adrese Èzili Freda? M pral di nou kijan nou pral adrese l. N ap, premyeman, n ap rele Èzili Freda 7 fwa. Nou tande m? N ap di Èzili Freda, 1, Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda. Ou menm ki se manman tout fanm sou latè. Ou menm ki se papa tout fanm, ki dirije tout fanm sou latè. Jodi a la, m adrese w pou w vini beni travay mwen an. M adrese w pou mare nèg sa a pou mwen. M adrese w, se pa pou mal, men m adrese w pou fè travay mwen mache pou mwen. W ap bezwen kleren, paske depi w adrese yon lwa, w ap bezwen kleren. Epi w ap pran 3 gout kleren, ou vide atè pou Èzili Freda. Nou tande m? Èzili Freda ki sèvi ansanm avèk mouchwa ble. Medam yo, mouchwa ble se yon mouchwa pou nou toujou bat pou nou genyen. Paske Èzili Freda se yon lwa ki renmen nou anpil. Mouchwa ble, dakò? Menm si, menm ke nou wè se yon wouj ki nan tèt mwen. Ann ale. M vide 3 gout kleren, m adrese Èzili Freda. M adrese l 1, 2, 3. Men sa pa kleren non, m ap moutre nou egzanp. Nou tande m? Epi kou m fini kisa m fè? M pran kleren m, m vide nan machandiz mwen. M vide, m vide, m vide. Kou m fin vide kleren m, m chache yon manch kiyè ou dimwens nenpòt bagay, m brase machandiz mwen an. M brase machandiz mwen an. M brase l, m brase l, m brase l. M brase l. Ok? Tande m byen. E m met ti pafen, m met ti pafen. M brase machandiz mwen an. M met kleren. Kou m fini, m chèche alimèt mwen. M bay machandiz mwen an dife pou machandiz mwen an ka cho. Nou tande m? Kou. Bay machandiz mwen an dife pou li ka cho. Nou tande m? Ok. La machandiz mwen ap pran dife, l ap cho. Ok, e kou machandiz nou an fin pran dife, e ou met kleren nan machandiz ou an, machandiz ou an fin pran dife, kounye a ann ale, kisa ou pral fè ansanm avèk machandiz ou an la? Tande m, w ap sèlman, m pran balèn sa m mete l yon lòt kote, m mete l atè. M met balèn mwen atè. Epi kounya sa kisa m fè? M brase l pou l byen pran, m brase l, m brase l, m brase l, m brase l, m brase l. M pral di nou yon bagay. Nou wè sa? M pral montre nou yon bagay. Nou wè sa nou wè la? Li gen anpil bagay li ka fè. Nou wè si m bezwen pou nèg sa pa kanpe pou okenn lòt fanm, se sèl pou mwen menm sèlman l kanpe? E se sèl mwen menm sèlman pou l kanpe? Gade, m ap sèlman chache yon ti lyann mòl, epi yon poud ki rele demanbre, m ap simen ladan l. M ap simen poud demanbre a, epi m ap pran yon ti lyann mòl, m ap rache yon ti lyann mòl, m mete ladan l, epi m pran kapòt sa, m lage l anndan kapòt la. M lage l anndan spèm misye, avèk poud demanbre a, epi lyann mòl la. Nou wè si, si m pa ta vle fè mal konsa tou, m pa ta vle, e sa vle di nèg la mèt kanpe pou lòt fanm sa pa pwoblèm, m pa met poud demanbre a, m pa met lyann mòl la. Sa vle di se sèlman mare m ap mare nèg mwen sa, pou nèg mwen sa ret ansanm avè m, m pran sa, m vide l nan kapòt la. E, bon m vide l nan gode sa pou l ka vide nan kapòt la byen. Ok, tande m byen. Ou wè sa? Spèm nèg la nan kapòt la la, spèm nèg la. M ale m vide sa anndan kapòt la pou l al kontre avèk spèm nèg sa. Tande m? La. Sa al kwaze avèk spèm nèg sa. Kounye a m mele sa ansanm avèk spèm nèg sa. Ou wè depi la, depi la sèlman nèg sa ta gentan kòmanse santi vant fè mal. Nèg sa ta sipoze gentan santi vant fè mal. La, tande m, mare afè m. Ko. Wè? Mare afè m. Mare l. Ko. Ok. M pran machandiz mwen. Mete l yon kote. Kounye a kisa m pral fè? Wè asyèt mwen, m siye asyèt mwen. M retire premye maji ki te ladann nan. M pral moutre nou kisa nou pral fè avèk rès poud ki te rete yo. Pase m bezwen tout bagay nou pase swa. Ok. Met asyèt mwen la. Rès poud ki te rete yo kounye a kisa m ap fè avè yo? M pran yo m mele yo ansanm. Mele yo. Mele yo, met tout ansanm. Mele yo. Mele tout rès poud ki te ret ansanm yo nèt. M brase l, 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 m brase l. Kou m fin brase poud sa, m ale m fèmen je m sou poud la, m ap pale ansanm avèk poud mwen. Pase poud gen espri ladan yo. Nou tande poud gen espri. Poud gen, poud la depi nou gentan mete l la pou sa nou mete l la li gentan ap travay. Kounye a m pral di poud la pou kisa pou l travay la. M pral di konsa, respekte kapitèn, m vle pou Marvens respekte m. Sa m di se sa, m vle pou tout sa m di Marvens se sa. Wè, m bezwen mare Marvens, m bezwen pou Marvens ret nan vi m. Tout sa m di Marvens se sa, se avè m sèlman pou l rete. Kou m fin pale ansanm avèk poud mwen, m brase poud mwen ankò, m brase poud mwen. Epi, m pran poud sa m al simen yon kote m konnen Marvens a e pral pase. Si Marvens pral vin nan pòt, li pral vin lakay mwen, m simen poud la depi nan pòt la. Depi nan pòt la, m simen poud la. Epi m sèlman fè Marvens janbe poud la. Depi Marvens janbe poud la sèlman l pran. Depi l janbe l li pran. Kounye a sa kisa m pral fè ansanm avè l? E kapòt la, eskize m, kisa m pral fè ansanm avèk kapòt la? M ap sèlman al nan yon tèt dlo, nan yon tèt ti sous, m antere kapòt la. Yon kote solèy ap leve, e men ki toujou fre. Yon kote ki toujou fre, m sèlman antere l. Depi m antere kapòt sa la! Marvens pa gen dwa kite m. Paske spèm li gentan konekte ansanm avèk espri m. Li pa gen dwa kite m. So, medam yo, m pran tan pou m pale ansanm avè nou anpil. M vin twouve ke videyo sa long. E, men m ap di nou, si nou te renmen videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Se sa k ap ede m avanse pi lwen. Si nou pa renmen videyo a tou, mèt neglije l.